M fout. Mwen m fout, tande. Mwen, ou pa fout lache l, men mwen, mwen, mwen. Ay, mezanmi. M ap bwè gwòg mwen la. Gade, wè. M wè ti mango yo gentan ap fleri la, yo pral bon. Talè konsa m pral pran madanm. Ah, m achte l byen chè. Ti mango yo, gade. M pral dolo, gade. Chak semèn, m ap gon ti fanm. Pase mango deyò. Mwen. Sa gen la? Oh, sitwayen pa mwen. Sa gen la, nou poze. Poze la, wi. Bèl ti flanmè! Byen fre! Antre. M toujou wè w chita la menm. Sa k regle menm? Non, la se baz mwen. La se lokal mwen. La m pa janm pa poze la menm. M ap bwè gwòg mwen la, ou konnen m pa gen anyen m ap fè. Ti mango yo pral bon, yo poko bon. M ta wè ta ou ta pran sou pil mango m manje la. Monchè, m renmen sa w di m nan vre wi. Men, m jije l nesesè pou m ta fè yon bagay pou ou paske m gen lòt moun m konn ede. M santi ou menm m dwe fè yon bagay pou ou. Paske m toujou wè w chita la. Monchè, gade, m t ap di w mèsi paske m tonèt mwen, mwen, ah. M prèske pa gen anyen m ap fè, chak swa mwen ti kleren m ap bwè mwen. M pral mete yon bagay an pèspektiv la pou m chache yon jan m ba w yon ti biznis la. Woy! Gade, m t ap met ajenou nan pye w, m di w mèsi papa. Papa bon kè. Ou wè, m ap kòmanse rele w papa bon kè. Ki biznis menm ou te ka fè? Woy! Kleren! Kleren! Kleren, wè, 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 wè biznis kleren an, a biznis pa m sa. Men jan m wè w ap bwè la, èske w panse w ap ka vann kleren? Oh! Gade! A, m di w biznis kleren. Kouman jwenn kleren m te ye? Kouman jwenn kleren m te ye nan kanton an? Gade mwen, wè mwen, gade. Lè m ap vann kleren, gade, se tout moun nan zòn nan, se mwen menm ki achte kleren. Bon m di w, bon m di w, e m pa jwenn kleren. Anben, pa gen pwoblèm, m ap jere sa wi. Ou ban m biznis la? M ap ba ou l. Woy! M t ap met ajenou nan pye w, m di w mèsi patwon. M t ap met ajenou nan pye w, gade, woy, gade, wè, patwon. Chak kote w, gade, wè. Gade, wè. Chak kote m pa menm pye w m ap siye pou ou. Men pa gen pwoblèm frè m, pa gen pwoblèm frè m. M ap ba w biznis la. Ah, monchè, gade. Ou mèt konsidere, gade, ou se gwo gran nèg, ou wè, biznis. Konbyen sa ou monte nan biznis la? Ah! Gade, wè nan semèn nan la, gade. Se kleren m pral vann. M pral gwo machann kleren. Al jere tèt ou, al jere tèt ou. Pa gen pwoblèm patwon. Mèsi anpil wi. Woy, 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 gade. Ah, gade mwen k machann kleren mesye. Woy! M pa rete. Ay! Sa k ta di sa, kounye a m gwo machann kleren. M dòmi afè m, m leve avèk afè m. Ou bliye non m, rele m JHK Pòpòz, machann kleren. Woy! Yon bon bon bagay. M se gwo, m se gwo machann kleren. M dòmi avèk afè m, m leve avèk afè m. Gade. M gen gwo, m gen piti. Gade. M ap mache la tout tan. Depi m pa jwenn moun, m ap bwè. Tout tan m pa jwenn moun achte mwen, m ap bwè. Ti jèn yo, gade, Misye pa vann kleren sa monchè, misye ap bwè tout kleren an menm. Misye pa kite bwè kleren sa non nèg. Misye pa kite bwè kleren sa monchè. Misye pa kite bay bwè kleren sa non. Lè l mouri. Gad on koze. Shit! Chak moun kote m ofri kleren yo pa vle bwè kleren. E pa de respekte pou ap bon pou komès m ap fè. Mwen JHK Pòpòz, bwason yè. Pou moun yo pa vle bwè kleren, mwen m ap fout bwè tout avè m. Bon mwen, bon mwen m achte li. Ala linèt mwen pou m tonbe. Chak moun, mwen fout kleren yo pa vle bwè kleren. Mwen m ap fout bwè. M fout. Mwen m fout tande. Mwen, ou pa fout lache l men mwen, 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 mwen. M fout bwè tout afè m mwen. M fout bwè tout afè m. Oh! Gade nèg mwen an. Oh! Sa k ka fèt? Vin vann? Oh, monchè, m te. Ou son nèg serye menm. M te di w bagay la, gade. Gade yon bagay. Enben kot kòb la? Kredi m vann li wi. Kòman kredi a? Oh! On biznis ou fèk gen ou nan vann kredi ladann menm? Ou pa gen san ou menm. M pa vann li a move moun. A kiyès ou vann li? Mwen k achte l kredi. Ou fout! Aba! Sa m fè pou Dye Letènèl?